Kenyo Kenyo, bon bagay. Kiki Gran Ras. Flex Nèg Kafou, seksyon 7, Zobop tout tan. Perpetua Titus, bon bagay. Zanmi m afè pa m. Moun Brezil yo, Leva, moun Brezil yo, bon kouraj. E m konn se Ayisyen nou ye, n abitye travay, nou konn travay. E m t ap di moun Site Solèy p ap viv an pè la. Anpil kout bal ap chante. Nèg ap prepare eleksyon, goumen pou teritwa. E se sa k ap kraze peyi a jounen jodi an. Se nèg k ap goumen e nèg k ap prepare eleksyon yo. E ki met zam lan men moun. Epi pou ki ap fè seri de dezòd. Menm jan Kafou Aviyasyon la, moun pa ka pase Kafou Aviyasyon. Menm jan Fò Dimanch, moun pa ka pase Fò Dimanch. Jeneral k ap dirije Fò Dimanch lan ki se Enso Nicolas, on nèg ki kapab demanti m. Ou wè jan m afiche m? Men ni, m poko menm dòmi. Nou wè? Lè m fè bab mwen nou konnen. E lè m fè cheve m nou konnen. E gen yon pakèt nèg m ba nou defi. Men ti challenge sa. Afiche nou jan m ap afiche m nan. M toujou di sa mwen m pa janm pè afiche m paske m pa janm fè bagay sal nan vi m, m pa janm vòlè nan vi m, m pa janm fè kidnaping nan vi m, m pa janm touye moun pou kòb nan vi m. Men aprè sa tout moun konnen m pa yon egare, tout moun konnen mwen menm m pa konn pè moun, e e pa pran pòz pa konn pè moun mwen m ap fè m pa konn pè moun. Virginia branche, moun Virginia yo bon bagay. Fred Lahaine! M pale avè w talè a m pa di w si m pral si m pral branche non apa si m pral live non m bliye di w sa e mesye n ap kraze peyi a jodi dimanch lan la e lè kòmsi jodi e lè pou moun al legliz wi m ta fè ti pale de legliz mwen m ta fè m ta fè pale de Bondye men nou oblije ap pale de pwoblèm peyi a Mado Senfò sè pa m bon bagay mesye nou kraze peyi a yon bagay ki rele politik Se politik kap kraze peyi a, se politik ki fè fò dimanch sal ye jodi a la. Lè w pran nèg kap dirije tout blòk 1 an ki se Enso, e misye ki jeneral la, e misye ki chèf, kap di, èske e misye ki deside? Tout sa w wè kap fèt la la, depi Enso di konsa, pa gen vòlè, pa gen kontenè moun yap vòlè. Depi Enso Nicolas di konsa, pa gen machin moun yap vòlè. Nèg yo takse tout moun, nèg yo vòlè machin moun, swivan machin nan, e ou ka bay 2000, 3000, 4000, 5000, jiska 50,000 dola. Nèg yo met moun ap vòlè machin moun. Vivi, bon bagay zanmi m. Vivi Michel bon bagay zanmi pa m. Yeah, m ap eksplike nou ke Enso Nicolas, e ki se chèf blòk 1 an, ki se jeneral k ap dirije, e sa k fè lè m ap pale, m pale avèk Enso. Mira Aubin, Enso silvouplè frèm e ou gen zam lan menw tout moun konnen ou tou pwisan e ou k chèf blòk la Enso kite moun yo fonksyone paske pa okipe nèg politik ki met zam lan men nou k fè nap kraze blòk la ki fè moun paka fonksyone gon pakèt ti malerèz Enso fòw gen konsyans mwen menm se pitit on machann manje m se pitit on malerèz gon pakèt malerèz la k pa ta renmen pitit yo vin kenbe zam menm jan avèw Enso bay moun yo on chans Enso. Bay moun yo yon chans pou biznis moun ka fonksyone. Paske e ou menm ki jeneral, m ap pale avè w. E ou ki jeneral Enso, e ou k ap dirije. Si kounye a w di pa gen nèg k ap vòlè, si kounye a w di pa gen nèg ki ap tire yon kout bal, pa gen yon kout bal ki ka tire. Paske se ou ki chèf. K ap fè w fè tout sa w e itilize l ap itilize w a dè fen politik. Li p ap fè anyen pou ou ankò. Edso menn ou gon fanmi menn. Ou gon fanmi. Bay moun yo chans menn. Nou pran peyi nap krazel pou rezon politik. Ann pa melanje bagay yo mesye. Politik ret politik, bandi rete bandi. So, on blòk moun pa ka fonksyone. Sa nou di ti malerèz la fè. Jodi dimanch la gen ti malerèz. Si l pa mete ti bak fritay li a deyò l pap manje. Sa nou di ti malerèz sa fè? Enso ann pale. Enso souple m ka rele w nan telefòn wi menn. Ay fò m pale avè w danje. Lè m ap voye je m ap gade konsa gen moun ki di konsa misye toujou ap siveye. E moun ki te di m toujou ap siveye a e pa siveye m ap siveye. M toujou ap siveye pou moun pa parèt nan live mwen paske mwen menm m pa pè nou men E mwen gen, mwen gen, mwen gen moun zòn nan ki tout kote, e ke nou ka pran yo, nou ka tiye yo, nou ka fè yo nenpòt abi. Mesye, ann pa melanje politik. Sa n ap fè, sa n ap fè nan pon wouj la la, mesye? Sa n ap fè nan pon, sa n ap fè nan riyèl Dechan la? Li pa deranje gouvènman an. Paske moun sa yo, Moun sa yo e chak 1 an yo sonje ke moun pon wouj la. Gon pakèt ti malerèz ki bezwen viv mesye. Ann bay moun yo chans yo pou yo viv. Nou wè, m apèn leve nan dòmi. On dlo m pase nan figi m, nou wè jan tèt mwen grenn, nou wè jan m lèd, gon nèg ki te di ala nèg lèd. Delta Zen! Delta Zen, seksyon 7, sèzyèm pwomosyon. Delta Zen zanmi m, m twò lèd ban m mete, ban m met wood la nan tèt mwen. Gon nèg ki te di ala nèg lèd. Ala nèg lèd e jouman wi. Wouyy! Mesye a ki kè nap kraze peyi a konsa mesye humm Jean Marc Joseph seksyon 7 Delta zen pwomosyon pam tout tan tout sèzyèm yo branche la Stanoff Esium e disetyèm pwomosyon e ti blan relem tande pou nou E Mado e siveye anba live mwen an ok. E Jean Marc promo pam tout tan, promo m pou lavi. Sylvestre Moïse bon bagay, Vladimir François. Mesye, ann bay peyi a yon chans, ann pa melanje bagay yo mesye. Mwen menm kap pale avè nou an nou konnen m pa pè moun, nou konnen m pa yon egare tou. Ou konprann? Nou konnen m pa yon egare. Men mesye fòk nou pa kraze. Oh Gustave! Gustave Jonas ap gade live lan. Gustave ou anfòm menn? Tout bagay anfòm? E Jean Herold Degraff, timoun pam, zanmi pam. Mesye nou pa ka pran yon peyi nap krazel konsa. Edson Nicolas, ou menm kap dirije tout blòk 1 an. Blòk 1 an se Fò Dimanch, e Fò Dimanch, Riyèl Dechan, Chansrèl, ou konprann janm di w lan, e Waf Jeremi, tout kote sa yo, se Enso k ap dirije yo. Enso, yon chèf ou ye menn, pran responsablite w. Ok? Pran responsablite w menn. Nou pa ka ap kraze yon peyi konsa pou rezon politik, zam nan men nou, n ap tiye moun, yon pakèt ti malerèz bezwen viv. Ichin François, sè m, zanmi m, Marvens Policar, afè pa m. Nou pran yon peyi n ap detwi l, nou pran yon peyi n ap kraze l konsa. Ou konprann? Nan a di w e politik. E politik. Yo met zam nan men nou yo di e politik. Lè yo fin pran pouvwa, ou panse yo pral bezwen lapè, yo pral bezwen dirije, ou panse avè nou yo pral dirije? Mesye met granmoun sou nou tande. Met granmoun sou nou monchè. Enso, nou ka nou ka met tèt nou ansanm epi pou nou fè tout blòk la fonksyone, pou aviyasyon ap fonksyone, pou peyi a ap fonksyone wi. Ou konprann jan m di w lan? A, e, e Gustave Jonas, e ti lapli di, e lè l t al nan Maranatha a, l te di m kanpe goumen. Kote, vòlè sa te kanpe goumen nan Maranatha? Ti lapli konn goumen? Apa ti lapli e kache l toujou ap kache? Ti lapli janm met pye l atè l goumen? Bon, oke, e Gustave Jonas, e ban m ti yon pawòl. Mon challenge map bay ti lapli. E poukisa ti lapli pa fè poukisa ti lapli pa fè yo lage nou nan yon raje kòmsi kote pa gen popilasyon sivil kap mouri kote li pap li pa jwenn kote pou lap kache pa egzanp map pran gantye avè nou yo pran ti lapli yo pran bougòy yo pran izo yo pran manno yo pran tout nèg sa yo ki gen zam sa yo epi mwen menm yap lage m avèk staff polisye m te di yo epi yo lage nou nan raje a epi yo ba nou 15 jou pou nou youn fin a lòt epi nou nan raje a nou youn ap met taktik deyò pou n chache lòt jan w konn ap gad nan fim gè yo pou wè si m pa fini a ti vòlè sa yo nèg a kache nèg a kache an nèg a kache anndan gran ravin li kache dèyè yon popilasyon sivil li konn depi lapolis antre gen de twa sivil ki mouri e yo gen moun pou ki di lapolis fè masak pou yo epi ti lapli ap radote nan kisa lèl te vin nan lekòl la ti lapli pat menm nan lekòl maranata a menm ti vòlè sa e kache l te kache e sispann sispann lè nèg yo ap voye moute vin fè nèg yo ap ranse la ap voye moute ann avanse e Ti lapli, ann siyen yon kontra. Mwen menm avè w, y ap pran Bougòy, y ap pran Ti lapli, y ap pran Izo, y ap pran Manno, y ap pran tout nèg a zam yo nèt. Epi y ap lage nou gantye, nou raje. Epi y ap di, nou gen yon mwa pou nou youn fin a lòt, sa k sa k sa k sa k genyen an, e ke ou konprann mwen, e lapè. Epi y ap lage nou raje avè nou, epi n ap met taktik deyò nou, n ap chache lòt nan raje a. Jan n konn ap gad nan fim gè yo. Ann egare. Nou kache, nou kache anndan gran ravin, ou konprann sa m di w la, ou wè kou ya kache anndan lekòl Maranatha, nou tiye 2 idmon an lach, epi lè fini nou gen moun ki fè rapò, ki di anndan lekòl lan. Te gen masak ki te fèt nan lekòl Maranatha. Ou wè chak sa gen kouri antre anndan lekòl la n al kache, lekòl la se yon refij li ye pou lach. Gustave Jonas, lach tankou ti lapli pa ka goumen avè m. E ban m pale avèk Enso, jodi dimanch lan la m plis fokis sou Enso Nicolas. Gustave Jonas, chache konn kiyès ki Enso Nicolas. Ou tande sa m di w la Gustave? Chache konn kiyès ki Enso Nicolas. Enso Nicolas se misye k ap dirije tout blòk 1 an. Enso Nicolas se misye k ap dirije Waf Jeremi. Misye rele Enso Nicolas. E misye k ap dirije bò Madrapo. Ou tande sa m di w lan? So, mande Enso Nicolas poukisa moun k ap viv aviyasyon pa ka fonksyone. Mande Enso Nicolas poukisa moun sou pis pa ka fonksyone. Poukisa machin pa ka pase. Poukisa kontenè pa ka pase. E Gustave Deschamps, e Gustave Jonas, misye, se misye k ap dirije tout blòk sa yo. E Riyèl Deschamps, se misye k ap dirije l. E se misye k ap dirije Fò Dimanch. Se misye k ap dirije, se misye k ap dirije Waf Jeremi. Menm si w tande yo di w Waf Jeremi gen yon chèf manti, e fotokopi l ye. Anyen l pa ye. E Nicolas Dady, m pa ka nan rele Enso. M pa ka. Ah, Gustave Jonas, mwen di w konsa menm si w tande moun ou di a, wè m pa site non l. Moun ou di a, menm si yo di e li k ap dirije Waf Jeremi, anyen l pa ye. Chèf anba a rele Edson Nicolas. Li met kò l piti pou moun pa janm konnen. Ok? Misye rele Edson Nicolas, e misye kap dirije l. Tout blòk sa e nan men Edson Nicolas li ye. E misye k fè gè, e goumen Lasalin nou wè kap fèt la la, e jiska prezan se misye k toujou dèyè l. Tout sa kap fèt la se misye. Madan se fò, Gustave fè fòtin a nonm. Depi m piti, depi m piti, m pa janm gen anyen pou kò m. M toujou ede moun rive, m toujou ede moun fonksyone. Men, on grenn bagay mwen di Bondye nan syèl la. On grenn bagay. M di Bondye mèsi paske m poko janm vòlè nan vi m. M poko janm fè kidnaping nan vi m. M poko janm tiye moun pou kòb nan vi m. Aprè tout moun konnen m pa on egare, tout moun konnen m ap fè game, tout moun konnen m ap goumen. M ap goumen kont on sistèm. M ap goumen kont gang, m ap goumen kont vòlè. E Fred Lahaine, ou konnen m pa janm gen èlmi monchè, m ka pale monchè. E machann fig la ap gade. E machann. E fò, èske si m ap plede vòlè bagay moun, fouye moun m ap ka pase la? E se a ti kòb sa pou okipe timoun yo. Se avèk ti bagay fig la, ti bagay ze a pou okipe timoun yo. Pa al pase aviyasyon non. Vòlè yo pa ok. Yo aviyasyon. Elso, ou an fè ti malerèz yo pa M ap bwè ti te. Mezanmi, m pa bliye kowona non. E fò n pran prekosyon. Ah. Nèg ki di m toujou ap veye yo. Chak lè m vire tèt mwen, e vle m pa vle moun pa èt anba live mwen an. Wout dèyè m nan, m pa vle moun pase dèyè m. Talè w tande nou wè figi moun yo epi n ti veye yo nan yo. M tou di e vòlè nou ye. Konprann? Men nou ban m moutre nou riyèl la. Nou wè se de klere atis pwòp. E retire kò w menm. Nou wè se Delmas. Hein? Live anndan Makaya. Atansyon! Granmoun! Mwen dèyè a monchè. Gen kay mwen riyèl ma a monchè. Tranquilo, tranquilo siempre. Gen kay mwen riyèl ma a. Tranquilo siempre. Gen kay mwen mwen. Èske w ka gen yon kay ou kite l? Tranquilo. Ay! Mezanmi, nèg yo kraze peyi a nou bagay ki rele Konprann? Nèg yo, nèg yo, nèg bagay ki rele politik. Sa k ap pase Gran Ravin lan, la belle Tracy, kòman w ye? Sa k ap pase Gran Ravin la, sa k ap pase Vilaj de Dye, li pa lòt bagay. Li pa lòt bagay politik. Anyen ankò. Se nèg zam nan men ekip gang, epi gang yo vin pa gen kontwòl yo. Solo mio. Men granmoun sou ou tande. Solo mio. Pa bon. M oblije kanpe la, nèt la pa bon menn. M pral oblije koupe live lan wi. Tout sa k ap pase anba Sen Nikola. Mwen la bon kounye a ann avanse. Frantz, Frantz Gilles Marie afè pa e banm avanse e mesye mwen menm m afiche foto m e mwen afiche m tout moun konnen m e moun ki renmen m ni moun ki rayi m ni nèg k ap fè djòb politik ni moun k ap chache detwi m tout moun wè m pa di. E mwen toujou repete sa, ke gran achitèk la pran momo. M wè nèt la vle bon la. M ap ret tann paske bon m konnen. M ap prese di sa m ap di. Mwen di konsa ke ke gran achitèk la pran momo. M pa janm fè manti sou moun, m pa janm detwi moun. Paske m toujou di sa, moun w ap detwi jodi an, demen si Dye ve gon lòt moun k ap detwi w. Menm si w ta vin granmoun ou mouri, w ap kite pitit dèyè, w ap kite fanmi dèyè, gon lè gon pitit ou, menm sa w fè m jodi. Men menm bagay m jis. Vrèman pa bon. Machin ap pase, machin ap pote dlo vini, zòn nan ap fè manti, sa pa regade m. M t ap eksplike nou ke mwen menm, m pa janm detwi, m pa janm manti sou moun. Yo, gade, nan ri Piton. Kay moun yo nan live la. Yo, frè m cheri, al fè pou yon bourèt. Sou moun yo.